lekòl menm, pou yo di w pou yo pa ba w kanè a papa. Genlè se dezòd ou fè lekòl la tou. Se dezòd m ap blow a kalòt, ou konnen m pa jwe. La la direktè arete, frape, frape, frape. Kiyès k ap frape baryè a konsa mezanmi? Oh, chers élèves, chers parents. Bon dirèk. Gade, wè la, nou pull up sou yon 4 pat 2 G. Sa k pase? M pa ka gen timoun nan m mete l lekòl. E tankou nèg fò m gen nan men m G, kounye a w pa vle ba l kanè, ki rapò? Non, elèv ou a dezòd anpil. Ki dezòd li fè? Elèv ou a dezòd anpil. Misye, li gen gwo pwoblèm lakay li. Kite granmoun pale. Misye gen gwo pwoblèm lakay li. Akoz tout sa misye ap di se fout, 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 fout. Men yon krè yo voye misye al nan direksyon. Oh, madam, fout ban m krè a. Yo voye misye sou tablo, m pap fout al sou tablo. Ah. Misye tout moun sa yo. Li menm. Epi e pou sa w pa ba l kanè, èske l pase? Èske l pase? Li pase, li fè mwayèn 9, m kwè. Sa vle di pou fout la w pa dwe ba l kanè? Pou fout la. Fout vin la m fout ou yon leson. Wè m kwè m fout di w ap fout pale pou m fout di fout. Baba!